Se Elena Zè ki vin avèk yon nouvo videyo sou chanèl la pou nou. Nan videyo jodi a, se yon vlog. Vin akonpanye yon jounen nan lavi m. Yon jèn fi k ap viv Brezil. Ann ale! Mwen planifye fè anpil bagay jodi a, men m pa konnen kòman bagay yo pral pase. M gen anpil bagay pou m fè. Jodi a, pa gen travay. Jodi a, m pa pral travay. Eben, tout jounen an pou m regle sa pou m regle. Pou m fè vlog pou nou timoun. Mwen malad, mwen gripe anpil, kapab wè. Nen m bouche, m pa ka pale. Men, mwen pral fè yon remèd epi m pral chache bagay pou m manje. Paske, mwen bezwen pran pwa. Timoun, m bezwen pran pwa. Piti anpil. Aya, aya. Piti anpil. Epi m pral kòmsi met yon defi nan 3 mwa pou m manje byen epi pou m wè konbyen pwa m kapab pran. M konnen fò m ta fè spò, men m pa ka fè spò nan moman la. Paske m pa gen tan. E pa plis pou tan non, akoz de m pa santi m kapab. M pa ka bwè konprime tou, koz l ap fè m dòmi. M ka dòmi, men manje m pa ka manje. Si m al bwè konprime l ap fè m dòmi anpil. Epi tou, nou kapab pa jwenn m ap pale jan m ap pale la, koz nan lè pi ta yo, pral gen bri. Mwen te bò lari timoun, talè machin pral pase, epi gen yon garaj tou pre a, yo pral kòmanse ap soude bagay, fè bri. E poutèt sa, nou wè, m fè videyo a aprè m pale yo ladann. Tankou li byen bonè la, yo poko ouvè, se sa k fè yo kapab tande. Bem, gente, olha. Cadê? Tá bom, tá bom. M pral fè lwil. M pa santi m ap kontan fè lwil la jodi a, mas. Bò tèt mwen pa konn rive nan eta sa. Timoun, lè m krete tout cheve m yo ap tonbe, y ap kase, m pa konn sa pou m fè. Yo di se strès. M strese san m pa konnen, timoun, paske m pa konnen m strese non. Mwen pa konn si tout moun konsa, mwen pou m kòmanse fè travay, sitou lè m pou kont mwen nan kay la, mwen mete mizik oubyen adorasyon pou m ap tande, pou m kapab jwenn plis motivasyon oubyen gade vlog lòt moun timoun. E konsa m ye. M pa konn si tout moun konsa. M kòmanse lave veso timoun. Lave veso pa janm fini. Fin lave l, ou fon ti manje la, yon lòt ti kadè plen veso ankò. Imajine w si lave veso e te fè lajan l te ye. Enyen lè konsa nou tout t ap milyonè, bilyonè, m pa konnen. Paske bagay sa ou genyen pou fè l chak jou Bondye mete e plizyè fwa pa jou. Èske ou konprann? Prensipalman lè gen timoun k ap sal bagay. Lè gen granmoun yo kapab konprann, youn lave pa yo, men depi gen timoun, tanzantan w ale yo pran youn pitit mwen, hum! Se pa ti bagay non. Gentan fin lave veso, m pral pase yon bagay nan recho a. Mwen konn e moutre nou pwodui m sèvi pou recho a, men ni se bagay sa ou ka jwenn li nan tout sipèmèkado oubyen ou ka pran non achte l nan sit entènèt yo, li vrèman bon. Wan li fèt kou yon e kou yon kim, ou flite l, epi aprè li fè kim, li fè li lave recho a byen pwòp, li fè l byen bèl. Tankou lòt lè, se yon lòt sè m nan ki netwaye recho a, li fè l pi klere, paske mwen m pa gen pasyans, li menm li pase pay defè pou foubi bagay sa yo. Mwen m di m fin pase l, jan l ye a, l tou rete konsa. Mwen m pa gen pasyans pou tout bagay sa, pa tout lè m gen tan tou. Lè m gen tan, m retire tout nèt pou m lave yo, men e pa toutan timoun, nou pa nan foulay. Dèfwa m lave yo, oubyen bòfrè m nan lave yo. Lè se bòfrè m nan lave yo, li byen lave yo, byen bèl. Men mwen menm, sèlman pa kite l sal ase. Èske nou konprann? E mwen menm m di nou, zo foulay. Lè m ka fè l, m fè l. Lè m pa ka fè l tou, konsa m montre nou. Ok timoun, epi men rezilta, menm kan m pa foubi yo, a pa ede fè yo ret konsa. Epi timoun, gen moun k ap di, ay chak jou m manje ze. Kisa ki pi bon paske pase yon ze a pen le maten? M pa konnen non. Timoun, mwen renmen manje ze anpil depi Ayiti. Lè m vin bò isit la ankò, pi rèd. Menm ke li pa menm jan avèk ze Ayiti a. Ze Ayiti a pi gou men. Ah, nou p ap jije ze m nan non ki lèd. M p ap okipe nou non. Di nou pa jije ze m nan. Ok, timoun. M te gentan nan machin nan Uber. M t ap soti ansanm avèk sè m nan jou sa. M pa t menm konn si m t ap soti non, li di m pa n pati avè l. M t ap filme, mwen m panse li pral filme pou mwen, bagay sa yo, sè m nan pa konn filme. Mwen menm, m ap tante pran kèk ti bagay pou nou montre nou nan lari Brezil la. Moun k ap viv Vin sot Ayiti, yo tou kòmanse gade. Menm ke yo pa nan menm vil nou gen dwa ap vini ansanm avè n. Epi si w Brezil tou timoun, kòmante anba videyo a pou m konnen nan ki vil ou ye. E èske gen moun Brezil ki gade videyo m yo, m ap kontan konnen sa. Epi misyon an se te moutre nou kèk pri, kèk bagay, men pil moun ap gade, m poko tèlman bon blogèz la pou m ba nou bon pri bagay yo timoun. Paske depi m rive nan lari a, moun kòmanse gade m, m wont met telefòn nan la. Paske non sèlman depi w nwa, ou rale atansyon, m pa konn si n konn sa, depi w nwa, ou yon kote, moun gen tandans ap pede gade w. Èske nou konprann? Epi lè w ap grafe ankò, ou rale atansyon moun yo plis. Sa l ta pral achte yo, l fin achte yo. E te fèt dèmen. Fèt dèmen gentan pase o Brezil. Te gen anpil kado pou achte bay sa yo. E mwen renmen filme sè m nan filme avèk sè m nan. Seri. Epi pandan m ap mache konsa mwen wè kouvepla. Mwen ma sè m nan di m pral achte kouvepla. Li di non bagay sa e bagay granmoun. Oh li pap met kouvepla lakay li, li pap met kouvepla sou tab li. Timoun di m nan kòmantè èske kouvepla e bagay granmoun. Paske mwen, m pa wè sa bon se pou mwen m t ap achte. Epi yo pat chè non, m pa kwè li te koute menm 10 reyais menm. Men, li menm li di non, e pa li pa t ap achte. Sa se mwen menm, nou pa ka di nou pa t wè m jodi a. Men, m ba l filme pou mwen, sa pran mwen. Hein, timoun, hein, sa pran mwen. Solèy la te vrèman cho. Aprè n pase nan makèt fwi. Makèt fwi ki te tou pre wout la. Nou pase, nou kapab wè. Nou kòmanse aprann pòtigè a la timoun. Nou wè non yo, nou wè, nou konn non yo an kreyòl, nou kòmanse aprann non yo. Timoun, m ap fè efò chak lè m ap soti tankou si m pral nan makèt pou m moutre nou non bagay yo avèk pri yo, pou m ka moutre nou pale pòtigè menm kan nou Ayiti. Èske nou konprann? Di m nan kòmantè èske n ap renmen sa, n ap renmen aprann pale pòtigè nan vlòg mwen yo. Tankou moutre nou kèk mo, bagay sa yo. Di m nan kòmantè èske nou vle. M pa kwè sa ap etranj pou nou nan videyo a si nou wè tèt mwen pa byen, paske m toujou konsa. Ay Jezi! Epi m te gentan tounen lakay mwen timoun. M te fè anpil wout, nou t al nan lòt makèt, men jan m di w la, depi w wè m kòmanse wont, m p ap filme ankò. E sa fè nou ka wè m plis filme lè m lakay mwen. Lè m vini, m te gen rad lave, mwen ouvri yo. Aprè, timoun, m t ap montre nou sa m te achte, pil e ti bagay sa yo m te achte pou m fè braslè. M poko menm fè yo menm. Lè m ap fè yo, m ap mete yo nan vlog la pou nou, pou nou kapab wè kòman m fè yo, timoun. M te konn fè yo lontan. Men, m te fon kanpe paske m te kite tout materyèl mwen nan lòt vil. Epi kounye a m vin reachte ankò, timoun, paske li vrèman bon. Kòmsi l ap ede w gen, kòmsi lè m ap fè braslè, li ede m kòmsi estimile kreyativite m nan koulè, nan lòt bagay tou. Epi lè m te fin fè tout sa m te gen pou m fè lakay la, tèt mwen te konsa. Ou pral di, a cheve w te sal. Cheve m pa t sal non timoun. M te sèlman lave l nan yè, epi m dòmi avè l konsa. Men ni ki fè wè l vin nan eta sa. Epi cheve m yo ap kase. M gentan konn kisa k fè sa. Se paske m mete twòp pwodui parèy ladan l. Tankou mwen menm, m renmen fè l nwa anpil. M renmen pentire l. Epi m pa konn si nou konnen penti se pwodui chimik, men. E sa k fè li vin reseche yo ki fè y ap kase. E sitou si w pa mete ankò. M vin pa mete ankò, li vin reseche yo, li fè yo ap kase. M pa mete non, se mwen yo tout te mèt tonbe. E lòt m bezwen. Se pou yon cheve ke tou fè m pa renmen ankò, m pa pran non. E mwen m pa tèlman kole avèk cheve, tankou gen moun depi yo gon bon cheve tonbe yo malad. Mwen m pa gen sa. Toutan m ap koupe yo. Bon, m kòmanse koupe yo ladan yo la. Epi m ap wè. Si m ka fè lwil bay sa yo pou yo te ka grandi. Sa yo pap, m pa bezwen ankò lòt, m bezwen cheve tounen. Epi m penyen yo a fil timoun, m penyen yo a fil paske nan demen se te dimanch. E pou m te ka penyen pou m al legliz. Epi l te gentan nan nwit, tout sa m te gentan fè yo la te nan lajounen, te gentan nan nwit. E m t ap montre nou kòman syèl la ye vrèman bèl, syèl o Brezil yo bèl. Mwen benyen. Paske nan, pat gen fredi jou sa. Epòk fredi a pral antre, moun ki pa renmen benyen yo. Aprè benyen, m t ap pran kèk pwodui pou m itilize nan bagay pwodui m yo, timoun. Epi sa se vitamin mwen bwè pou kapab ede cheve m. M bwè l chak lè m sonje oubyen chak m ap fè videyo. Krèm fasyal sa, timoun, si w Brezil achte l. Bon ti bagay, timoun. Non sèlman li pa fè po w avèk lwil, li vrèman kite po vrèman bèl. Krèm epi body splash pou m kapab mete aprè lè m fin benyen. Bagay sa m konn pase anba bò m pou eklèsi timoun. M pase sèlman lè m sonje. Epi jodi a, pandan m ap pase l ti peu, gon bagay ki rive. Mwen wè l yon ti jan, pa t menm jan. Epi lè m gade, bagay la ekspire depi ane pase. M tèlman sezi. Bagay sa te ka ba w boul, li te ka fè w malad san w pa konnen. Mwen tou jete l. Aprè m pase idratan nan vizaj mwen, nou kapab wè. Vrèman bon. Ti idratan sa vrèman bon. M pa regrèt m t achte l. Paske m te wè anpil moun ap pale byen de li, m t achte l. O premye pwodui m achte ke moun enfliyanse m ki vrèman bon. Ok, m pase krèm pou m kapab, paske fredi a, lè w pral dòmi, lè w leve, ou grate po w, po w tou blanch. Aprè, mwen bwè konprime pou kapab ede cheve m grandi ansanm avèk zong mwen, menm ke m manje tout zong m te genyen. Aprè, m pa t gen pou m te fè, potko lè pou m dòmi, m di m pral pentire. M achte liv sa pou m pentire paske m wè nan Instagram yo moun ap pentire. M bliye ke m pa t rete nan kindergarten, m pa konn pentire timoun, m fè yon aksyon. Lè m al gade yon lòt videyo ke moun nan ap pentire menm jan m ap pentire yo la, m wont. Se pa ti wont non pitit. Men, nan lòt videyo oubyen nan lòt paj m pral pentire, m ap gade enspirasyon epi m ap fè yo bon. M te fin fè sa m t ap fè a, aprè m mete afè m la, mache yo byen cho timoun, prèske san rès. Nou n ap sezi wi. Prèske san rès paske m te bezwen aprann pentire. Aprè m pral li liv sa m achte depi nan desanm. Gade, nou prèske nan demi nan ane a, m poko menm li demi ladan l menm. Se chak lè m sonje m li, epi se yon abitid ki vrèman bon, ki tèlman bon, men se pa tout lè nou ka kenbe l. Epi timoun nou pral rive nan fen videyo a, mwen poko mande w abòne avèk chanèl la epi pataje. Sa se videyo mwen te pote pou ou jodi a. Di m nan kòmantè a èske w renmen l epi pataje l avèk zanmi. N ap wè nan yon lòt videyo. Babay!